Gen de moun nan lavi men kijan yo ye. Yo plis joure pou sa Bondye poko fè pou yo olye yo di l mèsi pou sa l fè pou yo deja. Èske w konnen gen moun ki pran tan yo pafwa ki toujou ap joure pou sa Bondye poko fè pou yo? E Bondye m ta renmen gen sa, m ta renmen gen sa, men yo pa janm pran yon jou nan lavi yo pou yo di Bondye mèsi pou sa l fè pou yo deja. Men byeneme, gen de bagay ou wè, ou pa wè a pwòp je w Bondye fè pou ou. Se bagay ki te ka fini avè w nan yon moman wi. Gen de batay Bondye batay pou ou, menm ou menm ou pa konnen nan ki sitiyasyon Bondye li menm l ap batay pou ou. Men pafwa nou menm lòm, sa ki pi enterese nou tankou la, depi nou mande Bondye yon bagay li poko fè l, nou prè pou nou joure, pou nou fache, pou nou tire pye. E gen de bagay Bondye fè pou nou yo plis ke sa nou menm nou wè, e plis ke sa nou menm n ap mande pafwa Bondye poko fè l n ap joure a. Di Bondye mèsi pou tout bagay paske Bondye di sa wi. Li di priyè ki pi enpòtan se lè w rekonesan w di Bondye mèsi pou tout bagay. Lè w di Bondye mèsi pou tout bagay, kòmsi m kapab di w di Bondye mèsi pou lavi, mèsi pou lasante, mèsi pou tout bagay. Paske w dòmi w leve e gen moun ki pa gen chans la. E gen moun tou e yo pase pa aksidan. E èske gen de bagay ou ka ta pral mouri pita, ou ka ta pral mouri demen si Dye ve nan yon aksidan. Men Bondye epanye l pou ou. Epi poutan ou menm pandan w ap joure, w ap plenyen, w ap di, a, Bondye pa fè tèl bagay, epi Bondye li menm li epanye w de yon aksidan, menm konnen ou pa konnen. Bondye epanye w de yon bagay ki ta pral rive w, poutan menm konnen ou menm ou pa konnen. Ebyen se sa k fè m ap di avèk chak grenn moun, e toujou di Bondye mèsi, menm pou sa l fè pou ou, menm pou sa li poko fè pou ou. Paske gen de bagay, e Bondye poko fè pou ou, gen yon rezon ki fè l poko fè l. Gen de bagay Bondye li menm li pa fè pou ou, gen yon rezon ki koz li poko fè l. Men ou mèt tann Bondye, paske pou Bondye, 1000 an se yon jou li ye. Sa vle di, ou pa bezwen konpare Bondye a tan ou menm ou wè w ap anfwonte pwoblèm nan. Paske yon jou sèlman kapab sifi pou Bondye fè w bliye nenpòt 30 ane ou t ap pase mizè. Paske lè Bondye leve w an dinite a, li mete yon souri sou vizaj ou, se yon souri kòmsi m ka di pèsòn pa ka retire. Se sa k fè m di w, sispann goumen, sispann joure pou sa Bondye poko fè pou ou yo. Di l mèsi pito pou sa l fè pou ou deja. Si w pran konsyans de eta w, pou w wè ki kalite bagay Bondye fè pou ou deja, e ou t ap wè chak jou w leve, fò w ta ap di Bondye mèsi. Paske lè w gade pwòp ou menm, ou wè ki mèvèy Bondye fè nan lavi w. Paske si w ap espire, se gras Bondye. Si w ap mache, se gras Bondye. Si w gen de je w yo, se gras Bondye. Si w ka pale avèk moun, se gras Bondye fè w. Se pa travay ou travay pou sa, paske nou menm lòm, e nou gen pwoblèm sa nan nou, nou toujou batay vrèman vre sou sa Bondye poko fè pou nou yo. Nou move, nou move sou Bondye, nou move pou sa Bondye poko fè pou nou yo. Olye nou ta di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou deja. E bagay Bondye fè pou nou yo, menm nou menm nou pa konnen yo. E sa k fè, toujou di Bondye mèsi pou tout bagay. Paske si w wè w leve, e yon maten ou wè w ap espire avèk souf de vi a sou ou, di Bondye mèsi. Si w wè w leve, bouch ou ka pale, tout sa w ap fè, e ou wè w ap espire toujou, di Bondye mèsi pou tout bagay, paske li gran, l mèvèye. An nou sispann joure pou sa Bondye poko fè pou nou yo. An nou di l mèsi pito pou bèl bagay li fè pou nou deja. Epi Bondye li menm, l ap rekonpanse w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mwen renmen nou nan Kris. Se frè Etienne. Pa bliye abòne, pataje, antre nan link YouTube la e abòne ansanm avè nou. Ke Bondye beni nou.